Respekte moun ki te la anvan nou, respekte moun ki eklere nou yo. Aprann respekte moun. Stop it. Sa m te konn nan bagay la anyen. Anyen. Nou dwe pa menm gen chanèl la lakay nou. Okay. So now we are done shopping. We're leaving Publix. We're about to put everything in the car. Pa bliye guys, abitye kò nou avèk CRF. Se sa m sot di? CRF. Kounye la, nan 2 zan la, mande nou sak CRF la, nou pa konnen. N ap pi renmen CRF pase. N ap pi fou ke CRF pase, hein? Can you turn on the car, please? N ap pi renmen l pase m, n ap pi enterese avè l pase m.